Paske mwen soufri twòp. Ou wè gon kote k konn rive. Pou w avèk yon nèg, nèg la pa menm ka satisfè w sou kabann. W ap pran kè, w ap soufri pou nèg sa a, pou w pa fè sa k pa sa. Clara, m konn rete m kouche sou kabann nan, m kriye, m kriye, m kriye wi. Men poukisa pa janm gon kominikasyon? Kòmsi cheri, men sa k te konn fèt, men sa k pa, sa pa fèt ankò. Se kominikasyon k pa fèt? Se kominikasyon k pa fèt? Kominikasyon fèt, li refèt, li refèt ankò. Clara, m tèlman pran, gen kote m konn rete, m konn fin bay bèt la dlo. Lè fini m pase l twa tap pla, pla, pla! Fèk vini. Te gen yon ti evenman te konn m te sanse avè li. Ah, lè m di w sa pitit mwen, li te konn mete l anpil. Lè l pran m, lè m di w sa, liyonnen m. Tande. Ou fè m ri. A pa se ou w ap ri. Ok, pa gen anyen pou di la. Men wi, ou konnen li legal nan peyi an. Ok, sa w vle fè a, m dakò ansanm avè w. Men yon sèl bagay, m ap mande w, lè pitit la fèt, pou siyen batistè pitit la pou mwen pou l vin sitwayen ameriken. Sa w vle fè, ou mèt fè l nan sitiyasyon sa. M pa gen pwoblèm non, sa w di a. Yon sèl bagay, ban m di w byen. Mwen menm se yon nèg ki sitèlman eklere. M konn tout sa m ap fè. W ap di kouzin ou te vin la. M di w m anvi relasyon deja. M pa di sa non, m pa di ou di m sa. Ou pa oblije sot monte sou mwen la. Jan w ap viv lan, li pa bon pou ou. Se jan ke yo di m nan, mwen menm ki fè m aji konsa. Ey, kounye a ou just pase prensip la sou li, pase volim nan. Paske, vrèman vre, fanm ke pou l ta pran, fanm ki renmen l lan, l p ap janm vle l. Tankou mwen menm, m se yon moun, lè pa egzanp, M gen yon gason. M konn kòman pou m jere l. Bouzen l ye Billy. M pa bouzen non. E pa trete m tankou yon bouzen. M pa, m bon pa konprann sa w fè a wi Billy. Ki desizyon menm? Edel, ban m al klè ansanm avè w. W ap mande m pou w pa konprann ki desizyon m. Ban m di w ti bagay. Manman bagay la sakaje m. Antoulèka, manbo Vivi di m, leve pye w, ranje koze w. Bon, sa m ap fè? Ti kòb sa, m ap lage l nan men w paske w di m bagay la pa mache. Non, manman, e pa bagay sa. Ou pa gen kòb. Non, non. Ou pa manke kòb. E pa kòb sa yo ki pwoblèm pou mwen. Men mwen, m deja te di w kisa ki ap fèt la pou mwen. Lè yon moun ap viv nan solitid, se pa bon bagay non. Paske lè w chita anndan yon kay, ou pa gen pèsonn pou w bay blag, pa gen moun. Kèk gwo zen wi. E ou konn sak tiyem nan? On moun a panse m fou lè w tande m ap pale avè l paske m konn rete m pran yon glas m met devan m. Li te chita, li t ap pale avèk sè w, li te di pou di men kiyès ki papa pitit la. Lè w te ranje konbinezon avèk fi a, kouzin ou an, ou te vin chita nan salon an ansanm avè l la. Ou konprann? L ap pran pòz, li pa t konn si m te anndan an. Ou pran m pou egare? M pa egare. Se paske m se yon moun ki respekte moun, ou konprann, ki fè m pa blayi met nan men l. M pa blayi met nan men l. M te ka blayi met nan men l. Sa an sèl mwen. Men m twouve l frekan anpil. Paske mwen pa mete w chita pou m di w mwen ansent. Non, w frekan anpil. Pa sèlman w ap mache di moun mwen ansent pou w di mesye a m gon ti kaka savon anndan vant mwen. Ebyen pou nou prepare. Èske w te tande lè m te di kaka san savon? Èske nou te simen yon ti pwav anndan kay la souple? Men Clara, m pa t mete w chita pou m te, m pa t mete Clara chita pou m te di l mwen ansent. Edel, Edel. Ban m Se pou m santi byen, cheri. M si tèlman santi l. Tankou w sot di la. E se vre, jan w santi w lan w kapab di èske se yon vèsè m deyò. Gen nèg ki fè l. Gen nèg ki fè l but mwen menm m pa nan pozisyon m fè l paske se yon lanmou natirèl. E m santi kò m renmen m renmen m natirèl tou. Ou konprann? Bondye, dayè lè nou kwaze avè l chak jou mwen di sa se Bondye ki te fè nou kwaze. Non e bon sa, sa. Lè m gade w, kè m fè m mal pou ou. Paske, vrèman vre, w ap travay di. Fò w gon moun ki pou jere w, ki pou jere lajan w, pou ede w jere lajan w. Men nou menm, nou pa wè nan sa, se de jèn fi, de yon seri de moun ke n ap pran. Pou nou fè sa, nou vire panm. Epi kounye a li pran yon lòt nèg pou fè travay la pou ou. Kay la souple. Men Clara, m pa t mete w chita pou m te, m pa t mete Clara chita pou m te di l mwen ansent. Edel, Edel, ban m poze w yon kesyon. M konnen ke w respekte m anpil. Ann eklèsi yon bagay jodi a. Èske w ansent vre? Wi m ansent. Kisa k gen nan sa? Meni, m pa t di w? Eben Edel, M pa t di w? Si w ansent, di Clara, kiyès ki papa pitit ou a? Clara ap chita la, l ap tann papa pitit la vini. Gade, desevwa w. Bese vwa w, pa gen moun ki ret avè w la. W ap ret tann papa pitit la vini, l ap vin di w men e li ki mèt pitit la, epi l ap pran responsabilite l. Mwen rete ni avè w ni a papa pitit la. W ap tann li vini. M pa t met men sou li, m di tonnè boule m pa ko konn la jodi a la. M di m konnen ke ou di mari w pa t konn plimen m menm jan w ap plimen w. M ap fouke ba w yon tap, m ap ba w kle kou. Non m konnen w menm, se yon bandi w ye. Ou pa konn anyen manman. Nan sans sa, se yon bandi w ye. Manman, istwa pa match, istwa pa match. Manzè di m konsa ke pastè pa gen bann, pastè pa konn fè lanmou, pastè pa konn karese l. Eva menm li di m konsa ke pou sa pastè ap fè l pase, lè pastè met men sou li. Mwen konsa, Jo. Wi, ou fè l vibre. Ou fè l souke, pa vre manmi? A li di w sou men w. Wi, premye jèn gason l renmen li menm. Li di w, gade lè w pran jèn gason nan men w, gade jèn gason an gon jan l sakaje w, li gon jan l bat ou, e gwo zen wi. Epi tout, gade tout fatige. M pa konn sa w t ap fè w ap wonfle w ap dòmi. Vini m vini m fatige m kouche kouche mwen dòmi pran. Manman, apre konbyen tan m retwouve manzè ankò? Ou retwouve l? Jennifer. Ebyen lè m t al tcheke w la epi w te ka fè yon ti soup pou mwen. Pou m bay. Manman! Manman! Ooh kenbe fi sa nèboule men sa m vle m pa fè. Li te swaf mwen tou. An kouran konsa. Bon mwen se mwen menm ki pral chache yon ti mennaj ba w. M t ap byen kontan wi. Genlè yon jèn gason m pral ba w la. Bon, fò m di ou, granmoun yo pa ka fè anyen kounye a, granmoun yo tonbe. Se pou l gon fanm nwa. Se sa k fè l al nan dèyè Eva. Se gon pakèt bagay anndan legliz m pa ka konprann. Pastè yo pa jwe. Lè w wè fidèl ap vide sou yo konsa, se pa konsa yo rete. Zafè ou menm ki rete senp, ki konprann se konsa. Bagay yo senp. Man, Jo, Jo, ban m yon bagay. Èske ou ka kenbe jèn gason? Ah. Dabò ou menm, ou panse ke ou ka boute avè l? Ey fout! Manmi, ras mwen pa jwe non. Joel sa tap di w lè w tande m kenbe pas m ap djake pas la, m djake l la. Ziggy pa jwe tou non. Koz. Sa m konn nan gwosès yo. Oblije paske mwen m wè Clara ap mache, m pa di Clara m ansent, Clara ap mache chita la di moun m ansent. Oh jan w ap aji a. Kilè sa m bare l k ap pale avèk Billy nan kizin nan la, ap di oh m fè 8 mwa deyò nan kay la m antre la avèk on ti kaka sansavon nan vant mwen. Ebyen Clara degaje w prepare bannann ou aran sèl ou pou nou manje ti kaka sansavon sa k anndan vant. Oh pou nou manje l oh M konn manje l l frekan anpil. Apa w respekte gran sè w. Oh Oh l frekan ou frekan anpil. E Clara m pa konprann tou. Non ou frekan. Non Clara ap mache di moun on pakèt bagay m pa konn kote l jwenn yo. Men Clara kote w jwenn bagay sa w ap di l ansent la èske e nèg. Oh. Bebe. Mwen tande gason konn rete, piske w wè m ap ba w prechè la kounye an, m di w fò w fè yon chwa, fò w pran yon desizyon, kounye an ou vin di m, piga se sa non. Non, non, jamè cheri. Men ban m di w, ou jan w gate m pou plezi w ap ban mwen. Ok, kote vye sè legliz mwen an pa ka fè bagay sa yo ankò, li menm sa l vle yo, ou konprann? Ou menm jan w ap jere m la franchman, m anvi pran desizyon. You know, se sèlman yon kesyon de tan. E m pap ba w manti. L ap bon pou timoun wi antouka. Non, m konn sa. Bagay pou jwèt timoun. Ok, m mande w antant. Mwen di w m pale sou ansanm avè w. Mwen di w Edel, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt, men sa k ap fèt. Se pa sa ki pral fèt. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon poukisa w ap aji konsa? Poukisa w ap aji konsa? Ou nan yon peyi, ou se yon fanm ki ilegal. Ou konn donk ou ilegal, ou ilegal. Ou konprann? Ou se yon moun chak jou ou se sou ap priye Bondye, kilè pou yo siyen yon lwa nan peyi sa pou pa legal yon jou, lè vin demen se vle pou pa ilegal. Ou konprann? Pou ta di konsa, ok, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m met tèt mwen sou plas. Ou konprann? Ban m, ban m sispann emmègre dèyè m. W ap emmègre dèyè w, ti manman. Se dèyè w ap emmègre. Ou pa ka ranse e jwe avèk vi w konsa mache. Men Billy e pa konsa l te ye non. Ou te di m konsa ou kè pou mwen. Ebyen ou pa kè pou mwen vrèman Billy? Ou pa kè pou tèt ou? Pou yon nèg kè pou yon fanm, fòk fanm nan kè pou tèt li wi. M te konn al legliz men pa vin legliz. Èske ou konnen fanmi m pa t konn legliz, fanmi m pa konn sèvi Bondye. Fanmi m se nan koze lwa yo ye. Bon, ban m wè. E antank Ayisyen, gon seri bagay fò n konprann. Pou yon moun ayisyen, premyèman, alò yon pastè, premyèman fò ayisyen. Paske w ap di l kounye a, tout moun ap di a pastè Carl se yon ayisyen, poukisa l di sa? Ki pwoblèm avèk yon moun kote vodouyizan, te prèt, te sesi sela? Aprè sa fè mwen, bon bagay m ap di w cheri. Epi bon, talè, talè, talè. Tande sa w repete la wi, epi mwen menm pafwa ou gen pwoblèm avè m, ou te gen pwoblèm avè m paske mwen mete ti chèn nan pye, ou gen pwoblèm avè m pafwa nan fason m abiye, ou toujou ap di m non, se Eva, sa w mete a pa bon, a Eva di sa. Haa, nou menm gason ayisyen. Nou gen riz. M pa la avè w. Nou gon riz lakay nou. Depi wè nou fin kouche fi, fi an gentan pa bon. Depi wè nou fin kouche fi, nou demake. Depi wè nou fin kouche fi, fi a mèt ap rele nou, nou pap reponn. Nou mèt ap pase sou fi an, nou pap pale a fi an. Hum! Egal ou menm ou fè manmzèl ranni li menm? Non e pa fè manmzèl ranni, kijan fè Eva di konsa ke men sa pastè ap fèl, epi madan pastè di konsa ke pastè pa kanpe sou anyen. Ou pa konnen lè ou jwenn yon moun ke yo renmen, yo damou, yo baw tout kalite manti. Mari yo te mèt tap fè byen, yo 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 palel mal, jis pou yo kapab antre plis sou ou, pou ou ka konnen ke yo son moun ki sen, ki sensè, ki serye. Ale pou m bay manmzèl rèd koka bò kou l. Di pa fè m sa, ou konnen, ou konnen, ou konnen ou pa ka fè m sa. Bagay yo, se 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 peu à peu.